Hello, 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 mes amours. Kòman nou ye? Kòman nou pase jou yo? Mwen swete ke jou yo te anfòm pou nou, malgre nou konnen jan bagay yo ye, bagay yo yon ti jan difisil deyò a, maladi an vrèman ap ravaje. Men nou di Bondye yon gran mèsi, nou kapab la, nou kapab pa kouche sou kabann lopital, nou kapab an vi toujou. Nou di Bondye yon gran mèsi pou gras sa, pou favè. Lè nou reyalize nou pa fè anyen ki bon devan je Bondye. Lòt yo ki deja mouri, lòt yo ki sou kabann lopital, e k ap soufri, ki pa ka respire, men nou menm nou kapab la, nou kapab chita lakay nou, nou kapab ap travay, nou kapab nan tout lòt ti aktivite nou ka pran nan moman an. An nou di Bondye yon gran mèsi pou favè sa, pou gras sa li fè nou. Ann di l mèsi. E m konnen li vrèman difisil pou yon pakèt nan nou ki t ap travay, ki deja kanpe travay, ki p ap travay nan moman an. Ann di Bondye mèsi, pito se travay nou pa travay epi nou gen sante, n ap viv, nou kwè ke yon jou bagay sa gen pou l stop epi pou nou reprann vi nòmal nou back. An nou rete konekte, ann fè Bondye plis konfyans, an nou pase ti tan nan pawòl li, an nou chèche konprann tout sa k ap fèt yo, paske Labib deja di gen yon jou k ap vini, li pral terib anpil. So nou pa di se la fin di mond, but nou pa janm konnen se kòmansman. An nou ranje pye nou, an nou fè sa Bondye mande pou nou fè. An nou lèse Bondye dirije lavi nou, lèse l gen kontwòl nou an jeneral. Lèse l rete lakay nou, nan kò nou, nan tout sa n ap fè. Epi l ap toujou la pou nou, l ap toujou pwoteje nou. Se pa bon n pi bon. Ann di Bondye mèsi. An nou bay glwa lonè ki apatyen a li menm sèl. So rezon ki fè m fè ti videyo sa jodi an, se pou m ka bay yon ti konsèy tou kout ki pa twò long. Mwen vin pale de gan sa ki nan men m. Gan sa mwen itilize lè m pral fè yon bagay. Mwen toujou mete l nan men m. M ap pran yon egzanp, paske gen anpil moun ki itilize gan an mal, ki di y ap pwoteje tèt yo epi y ap pran plis maladi mete sou kò yo, y ap pran plis mikwòb mete sou yo plis. Tankou m ap pran yon egzanp, m ka gen yon pasyan ki vini la, mwen deplase, m al ba l tretman dèyè a. Lè mwen fini itilize gan sa avè l, mwen vini devan, mwen vin pran dosye, mwen vin pran dosye pasyan sa a pou mwen kapab mete tout sa m gen pou m mete, tout enfòmasyon m gen pou m mete. Lè m fini, mwen pran dosye a, mwen depoze li back nan plas li kote doktè a pral vin pran li pou li kapab tcheke everything epi pou l wè si everything ok. Sonje ke mwen te manyen pasyan avèk gan sa. E mwen vini devan avèk gan mwen itilize e fayèl moun nan, an bagay la. So, lè m fini, mwen depoze li, lè doktè an vini pou l ka tcheke. Sa vle di ke mikwòb ki te m pran nan men sou moun nan, si moun sa ta enfekte, or si ta gen yon bagay kèlkonk, mwen vini mwen depoze l nan fayèl sa. E si doktè a soti nan ofis li pou l vini pou l tcheke l, pa egzanp, li ka pa gen gan nan men l. Sa vle di se pa di m di li p ap met gan. Si an ka ke li pa gen gan nan men l, li pran sa. E menm si li ta gen gan nan men l tou. Paske li vini, li panse dokiman an nòmal, li pran l, li tcheke l, li fè tout sa l ap fè. Epi mwen menm ki fin fè sa m t ap fè a, mwen retire gan m al lave men m. E sonje ke alafen m pral pran tout dokiman yo pou m mete nan plas yo. Avèk men m ki pwòp lan. Mwen espè ke men m pwòp paske mwen te sot lave men m. So mwen pran dokiman mwen mete nan plas. Epi apre sa m pral manyen konpitè, m pral manyen lòt bagay ke men m deja gen mikwòb lan. M pral manyen pòch, m pral nan valiz mwen, m pral pran dlo pou m bwè. Sa vle di ke mikwòb m panse ke m t ap pwoteje a, mwen lage, mwen pote l nan kò m back. Mwen pote l nan kò m back. So sa mwen menm mwen te sipoze fè. Mwen te sipoze, lè m fin itilize gan sa a, mwen te sipoze retire gan sa nan men m pou m vin devan pou m lave men m, pou m vini, pou m itilize swadizan yon lòt gan, oubyen ke mwen pran sa m ap pran yo, mwen fin regle tout bagay, e apre sa mwen lave men m, mwen tounen fè tout sa m ap fè yo. Tan ke pou mwen kite menm gan sa nan men m pou m ap manyen tout bagay, sa vle di ke m ap enfekte tèt mwen e dokiman lòt doktè a gen pou l manyen e pasyan an gen pou l vini pou l siyen ladan tou. Sa vle di ke si ke m pa pwoteje tèt mwen, sa vle di tout lòt moun k ap vin manyen sa m manyen yo, yo ap malad. Sa k fè mwen pran egzanp sa sou mwen menm, se paske mwen wè anpil moun ki ap itilize gan, ki ap prale nan food store kèlkonk, whatever kote yo prale a, yo itilize gan yo mal. trè trè mal, yo itilize trè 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 mal. Itilize gan yo trè trè mal. M ap pran egzanp de yon customer ke lè m nan Publix ki vini devan m, ki bezwen, ki vin achte. Sa vle di, li soti nan machin li, li mete yon gan nan men l, li antre nan store a, li pran tout sa li gen pou l pran. Li pran tout sa li gen pou l pran nan store a. And then li vini devan ou, li peye, li ok, nou cash tout bagay. And then moun sa ki fin itilize gan sa nan men l, ki fin pran tout bagay, sonje ke tout sa w manyen nan store a, te gentan gen lòt moun ki manyen l tou. Nou pa konnen si lòt moun sa yo enfekte, si yo pa enfekte. Sa vle di ke m konprann li trè byen pou pwoteje tèt ou. Men an menm tan, ou itilize gan. Apre sa, moun nan fouye men nan valiz li avèk menm gan pou l pran lajan pou l peye w. Ò itilize men li, menm gan, li fouye nan pòch li pou l pran lajan pou l peye w. E apre sa, li ale. Pa egzanp, lè l rive nan machin li, li depoze tout bagay. E apre sa, li retire gan an, swadizan li pase wipe nan men l, ò li lave men l. Sonje ke ou te fouye men nan pòch ou e ou gen pou fouye men nan pòch ou back. Sa vle di, mikwòb ou fin pran nan bagay yo, ou mete l nan pòch ou, mete l nan bouch ou. Sa vle di, ou pran mikwòb lan, ou mete l nan tout ou menm ki panse ke w ap pwoteje tèt ou kont yon mikwòb, e w ap pran mikwòb sa, w ap mete l sou ou e ou kapab enfekte lòt moun. Sa vle di ou pral lakay ou, lè ou rive ou pral nan fouye men nan pòch, ou ka pran kle machin ou, pandan w ap pran tout bagay ou fouye kle machin nan nan pòch ou, oubyen lage nan valiz ou, lè ou rive ou fouye men w nan valiz ou. Sa vle di ke tout sa yo, mikwòb nan toujou la. Konsèy mwen gen pou ou menm k ap itilize gan. Premyèman, gan, ou ka rive nan store ansanm avè l, ou achte tout sa ou gen pou achte. Yeah, ou achte tout sa ou gen pou achte avèk gan. Paske gen moun ki toujou gen ti wipe, gen everything, ti bagay nan valiz yo. Lè w rive devan cash w pral peye, sa ke mwen sijere w pou fè. Retire gan an nan men w. Retire gan an nan men w. Ou konprann? Retire gan an nan men w. Epi, ou konprann? Jis retire gan an, konsa. Epi make sure lè w ap retire gan an, ou plwaye sa nan men w, ou pa kole men sa avèk gan an, ou fouye li anba sa la. Ou fouye l anba sa, you see? Epi, you see? Epi, wè, epi ou jete l. Ou jete gan an, ou pran bagay, ou clean men w, epi ou fouye men w nan valiz ou, ou pran sa w ap pran. Oubyen ou mete yon lòt gan nan men w ke ou pa t manyen bagay ansanm avè l. Se ke w ap itilize sèlman gan, ou retire premye gan, ou fin achte tout bagay, ou fin manyen tout bagay, gen sa ou manyen ou pa bagay, shopping cart yo, ou manyen yo. So ou retire premye gan sa, ou pran yon dezyèm gan, si se gan ou vle itilize. Yon dezyèm gan ou mete nan men w pou w kapab fouye men w nan valiz oubyen nan pòch ou pou peye sa w ap peye a. Si se kat ou w ap pran kèlkon pou peye sa w ap peye a. Pa itilize menm gan ke ou te fin manyen yon bagay oubyen ou te fin manyen yon moun avè l pou itilize l nan valiz ou oubyen nan pòch ou. Apre sa ou pral grate tèt ou, apre sa ou pral fè tout aktivite, w ap pran menm mikwòb sa mete sou ou, e konsa w ap enfekte lòt moun ansanm avè l. Eseye pridan avèk gan n ap itilize yo pou n pa enfekte tèt nou, pou n pa enfekte lòt moun, moun ki lakay nou. Sa vle di ou ka manyen valiz ou avèk gan ki gen mikwòb lan, and then lè w rive lakay ou depoze valiz lan sou tab lan, timoun nan vin manyen l, oubyen lòt moun vin manyen l, oubyen ou menm ou pran l ou manyen l back ankò. Sa vle di ou pral manyen, ou fin manyen valiz lan, ou manyen ba this, ou manyen that. Epi lè nou achte bagay yo, sa ki ka lave yo, eseye lave yo, moun yo. Eseye lave yo paske gen anpil moun ki manyen yo. Eseye lave yo. Sa ke se spray nou ka spray, eseye spray yo. Guys, pran anpil prekosyon paske maladi an vrèman real, li pa jwèt, li pa jwèt, li vrèman, vrèman, vrèman real. Pran anpil prekosyon. Menm jan mwen menm m ap fè efò pa m pou m pran anpil prekosyon, sitou m ap travay nan lye piblik, de travay nan, de so m ap wè moun souvan. So m di Bondye yon gran mèsi dèske l kòmanse pwoteje m, kwè ke l ap fin pwoteje m, pou l pwoteje pitit mwen, fanmi m, zanmi m. Nou tout an jeneral, ann fè efò pou len pwoteje lòt, pou nou pa pran maladi a yon kote pou n pote l nan tèt nou, pou n pote l bay mari nou, zanmi nou, pitit nou. Ann nou pwoteje len lòt pou nou kapab, you know, reyisi anba maladi sa. Si zanmi w yo ki te pase, ki te vin ba w ti konsèy sa, nou konnen, m toujou la pou m konseye nou. M swete ke ou menm ou share l avèk yon lòt moun ki pa t konn jan pou l itilize gan, e next time pou l ka itilize l byen. Ou konnen m renmen nou, orevwa.